Samdi 6 jiyè 2024 la, ansyen prezidan Michel Martelly ak gwoup mizikal li, Sweet Micky, te fè aparisyon sipriz nan vil Brockton, Massachusetts. Òganizatè sware ki te fèt 6 jiyè 2024 la pa t mete non Sweet Micky nan afich la, yo te mete non Vag Lavi ak 3 DJ ki t ap jwe nan sware a, yo te kite yon envite sipriz. Pou ki rezon òganizatè yo pa t mete non Sweet Micky nan afich la? Si gran piblik la pa t konnen Sweet Micky t ap vin jwe, men pou fanatik ak patizan yo te konnen. Mijli, yon fanatik Sweet Micky, te pale konsa nan mikwo VOA Kreyòl. A vrè di non l pa nan afich la vrèman, bon m pa konnen, ou konnen kòman bagay yo ye, chak lè l pa jwe tou gen difikilte, gen moun fè manifestasyon tou sa, men m oke paske m vin danse djaz menm jan a tout lòt djaz. M ka di l ankò, m pa vin danse, m pa vin nan Michel Martelly, m pa vin vote, mwen vin nan Sweet Micky. Ronald Nelson, koni sou non Roro Nelson, te bay plis eksplikasyon pou ki rezon se konsa yo afiche bal Sweet Micky nan Brockton, Massachusetts. Nenpòt sa l ye, si gon fèt, prezidan ap la, m dwe la paske isi a se kay mwen. Pa gen lòt atis ki ka fè sa non. Atis ki vin jwe san anons, san anyen. Epi se konsa prezidan te vle fè li, epi li fè l. Pè Gigit, yon alye Michel Martelly, yon pa ka pa la, te prezan pou sware sila, li te pale ak VOA Kreyòl. Se mizik mwen ka konn jwe, mwen ka toujou jwe mizik pou moun ki gen fanatik. Bò kote ansyen delege Nò a, Yvon Althéon, li te pale kisa k eksplike prezans li aswè a nan sware sila. Bon, m ap di w onètman, Elris, se yon plezi pou nou. E le fè ke nou nan Boston, nan pasaj Michel Joseph Martelly, ke w vle l ke w pa vle l, ki te konnen l deja sou afè Sweet Micky. E se te prezidan konpa. Si jodi a pou n nan zòn nan, Michel ap nan zòn nan, se nòmal pou n vin sipòte li. Yon afich klandesten kote pa t gen gwo tablo dafichaj pou di Sweet Micky t ap vin jwe nan Brockton, Massachusetts. The Perfect Place ki repitasyon resevwa bal Sweet Micky. Se pou dezyèm fwa Sweet Micky vin jwe nan The Perfect Place. Fred Fontaine k ap kouri pou depite nan Brockton nan eleksyon 3 septanm yo, pou ki rezon li te aksepte dezyèm bal Michel Martelly a nan The Perfect Place. Vag Lavi, alò bon, guess what? Aristide vini m ap ba li, Duvalier leve m ap ba li, Papa Bondye m ap ba li, Satan vini m ap ba li, so se pa yon biznis m gen pou m bay pèsonèl. Ansyen prezidan Michel Martelly te sòti deyò a vin salye kèk fanatik ki te sòti Nouyòk pou vin fete ak li. Èske sa ta vle di Sweet Micky retounen nan biznis mizik la? E m gen sipòtè, gade yon otobis, ou wè m, e salye m pa salye moun yo la. Aprè w fin jwe aswè a la, ou pral Boston ou pral New York? Bon, sa e bagay prive pa mwen. Senpatizan ak senpatizan, pou yo se viktwa, pou anpil obsèvatè, se pa sa ditou. Erlich Dorelas, depi Brockton, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Mèsi Dorelas, se la n ap mete fen nan pwogram nan jodi a. Nou konprann ke, enben, fanmi VOA Kreyòl la an dèy avèk disparisyon bon zanmi nou, Kavalye Polka nou, kolaboratè nou, frè nou, zanmi nou, Serge Rodriguez ke nou p ap janm bliye. Mwen se Jacquelin Belizaire. Randevou demen sou VOA Kreyòl.